Lilavach se pi gwo zile nan depatman disid. Li anfas vil Okay. Longè li se 30 kilomèt e li gen plis ke 3 kilomèt lajè. Sa ki fè li gen 52 kilomèt kare. Pi gwo mòn ni rive 150 mèt wotè. Zile a genyen plizoumwens 15 000 moun k ap viv sou li. Premye richès Lilavach se lapèch ak devlopman touristik. Alèkile, pi gwo devlopman touristik ke Leta ap fè nan peyi a, se Lilavach l ap fèt. Sètadi, Lilavach gen deja kèlke bèl otèl sou li, men gen plizyè lòt ki pral vin konstwi ankò. Sa pral bay anpil travay a popilasyon zile a ki pral benefisye plizyè lòt avantaj ankò. Konsa, gen plis pase 40 pwojè ke Leta ak ministè touris ap reyalize nan komin Lilavach, tankou enfrastrikti wout, lekòl, fòmasyon, sant kominotè, radyo kominotè, ekleraj ak pano solè, pepinyè mangwav, ayewopò entènasyonal, etsetera. Tout aktivite sa yo, se paske Lilavach se yon bèl kote ki gen yon bèl lanmè, bèl peyizaj, e li merite sa. Epitou, komin Lilavach gen youn nan pi gwo forè mangwav nan peyi Dayiti. Mangwav la enpòtan anpil. Nou bezwen li pou devlopman popilasyon an, pou pwoteksyon lanmè a e pou yon amelyorasyon lapèch la kòm avan. Donk, si m ta vle pote yon ti presizyon sou enpòtans mangròv la, donk, yon mangròv nan yon kominote se yon bagay ki gen yon pakèt enpòtans. Donk, ou pral wè mangròv la dèke l ap pran fòs li, l ap reyabilite, menm gen yon seri de zwazo ke nou te pèdi, donk w ap wè zwazo sa yo vini. Menm o nivo pwason tou. Donk, pa bliye mangròv la, donk pwason yo se ladan yo vin ponn. Donk, si mangròv la li detwi, donk tout avantaj sa yo, abitan sou zile a ap pèdi tout. Popilasyon an, nou ta mande yo pou yo pran konsyans ke se mangwav la ki pwoteje nou kont siklòn e se li menm tou ki sanse ede nou a jwenn benefis nan zafè pwason. Nou ta mande moun yo pou yo omwen mete yon fen nan afè koupe mangwav la pou mangwav la pa detwi nan zòn nou an. Lèzane, tankou epòk lè w pran mwa dout rive mwa novanm nan, yo konn kenbe anpil pwason nan zòn sa. Aran, sadin, balawou. Te konn gen lòt pwason ki konn vini ankò, tankou bonit, karang, ki te konn vin manje bò mang lan. Te konn gen anpil piskèt. Jounen jodi a, bagay sa yo yon ti jan vin diminye nèt, ou pa jwenn yo. Answit ki koz moun pa ka jwenn pwason an pou manje. Ann di mangròv la se poumon Îlavach li ye. E ki enterè nou genyen? Tout moun konnen mangròv lan se li ki pwoteje zile a. Pa egzanp, n ap pran yon ti egzanp ki trè klè, lè lapli tonbe, tout moun wè mangròv la plen dlo. Ann pran egzanp, lè w koupe mangròv lan, dlo a rantre lakay ou. E itilite mangròv la ankò tou, li pèmèt kote pwason yo vin ponn. E Leta pran de mezi legal pou peyizan pa koupe mangròv lan. Pa egzanp, gen de emisyon ki pase sou radyo Vwal FM ki pale ki jan pou moun nan koupe mangròv lan. E si w koupe l, kisa ki ka rive w tou. E gen yon arete ki soti nan lameri tou ki pale si moun nan koupe mangròv lan, kisa ki pral rive l. M ap tou pwofite voye yon mesaj bay popilasyon e moun k ap viv Îlavach lan. Mangròv lan, nou pa sipoze koupe mangròv lan. Pa egzanp, si m ta kenbe yon moun oubyen m ap rele lapolis, oubyen si yon peyizan nan zòn nan ta jwenn w ap koupe mangròv lan, y ap kenbe w, y ap arete w, y ap fè w peye dè amann pou sa. Paske nou konnen nou p ap wè valè sa kounye a. Nou p ap wè l nan 1 an, nou p ap wè l nan 2 zan. Men aprè 5 an, lè nou pa koupe mangròv lan, nou pral wè ki enpòtans sa genyen nan Îlavach. Donk, vwala poukwa, donk, reyabilitasyon mangwòv la, fòk li asire menm pa Leta. Donk, se Leta ki pral trase yon baliz ki pou di moun yo, men ki lè y ap kapab al nan mangwòv la pou yo koupe l. Donk, se pa yon bagay yo ka fè toulèjou. Se pou sa Recho Eko Ayiti a vin pote yon solisyon nan kesyon dife pou kwit manje. Se yon recho ki pa bezwen chabon pou l kwit manje. Nenpòt ki ti bwa ka sèvi ladan l. Li gen fòs anpil. Li ka pote gwo chaj. Li fèt ak bon jan materyo e li solid. Epitou, li bay anpil chalè. Manje w ap kwit an de tan twa mouvman. Recho a Eko Ayiti a, mwen ke m genyen deja, se yon recho ke moun kapab brile tout fatra ou gen lakay ou depi yo byen seche. Avèk recho sa a, moun yo ka boule tout pay sèk yo gen lakay yo, fèy pitimi, fèy vetivè, fèy kann, po kann, tout fèy ki sèch, ki byen sèk, ka brile nan recho a. Se alèd de recho sa a ke moun yo pral sispann koupe pyebwa, paske si moun yo, chak fanmi gon recho konsa, m panse alavni ke pyebwa yo ap sispann koupe, paske se dife, sa k fè moun yo koupe pyebwa yo, se jis yo bezwen pou yo konsome, pou yo fè manje avèk chabon. Men si yo gen fèy, tout fèy zèb yo ki ka fè manje, m panse pyebwa yo pa pral detwi yo ankò. Men yon recho m ap reprezante nou ki rele Eko Ayiti. Men li menm, li pa bezwen chabon pou sèvi avè l. Ke li pi mye ke 3 wòch dife a. Paske lè w limen 3 wòch dife a, tout flam yo pase sou kote. Li menm, si w mete, ou sèvi avè l, ou ka mete brikèt ladan l, ou ka mete pay kokoye, ou ka mete, ou ka kase ti bwa, ti piti, ti piti, ti piti, ou mete l ladan l. Men m pral montre nou kouman pou nou kapab itilize l. Fò nou gen pay kokoye ki byen cheche, fò nou gen ti bwa tou ki byen cheche. Bon, recho a, men kouman l limen. W ap fin mete ti pay kokoye a, mete l mezi wotè tras ou wè ki andedan l lan. Apre sa, ou met ti bouchon gaz. Apre sa, ou pase alimèt ou, epi dife a limen. Apre sa, ou fè yon ti tann li, fè yon ti flam, epi ou mete chodyè ke w ap fè sa ke w pral fè a. Men m ap prezante nou yon espageti ki fèt avèk benn doliv. M fè l a zonyon, m pa met magi, m met piman dous. Kounye a m pral vide dife mwen, se paske ou pran l avèk de tochon pou l pa brile w. Kounye a wè, m vide dife a, kounye a m voye yon ti tè sou li. Yon ti pay kokoye, epi ou met sann. Men de twa konsèy pou byen sèvi ak recho Eko Ayiti a. Pinga nou sèvi ak plastik pou limen dife. Lafimen plastik la se yon pwazon. Si nou sèvi ak bwa pen, se forè pye pen nou yo y ap detwi pou sa. Pito nou pa sèvi ak bwa pen. Nou ka limen dife a ak yon ti gaz blan pito, gaz kewozin. Lè n ap fè yon dife anndan yon kay, dife a brile oksijèn nou bezwen pou respire a. Alòs, toujou asire nou ke gen yon fenèt oswa yon pòt ki louvri si n ap fè dife a anndan yon pyès kay. Se lè metal kò recho Eko Ayiti a kòmanse cho ke w ka di ke recho a limen vre. Alòs, lè w ap limen l, pito w limen arebò a an premye. Konsa, kò recho a ap gentan pran chalè pou li ka vante dife a poukont li. Atansyon! Lè l ap sèvi, recho a vin cho anpil. Pa bliye se dife. Atansyon pou pa boule ladan l. E pa kite timoun ki pa ko gen konprann vin arebò recho a. Recho Eko Ayiti a, se ak lafimen ki sòti nan yon konbistib ki byen sèk ke l ap travay byen. Se lafimen bwa sèk la ki bay flam dife nou wè a. Kidonk, byen seche sa nou pral brile a pou nou ka gen bon rezilta. Selon valè manje n ap kwit la, n ap kontwole kantite konbistib pou nou mete ladan l. Li fè pwa chèch, li fè tout kalte manje ou kapab vle fè ladan l. Si w ap fè yon kafe, ou gen dwa mete yon demen pay kokoye epi w fè kafe a. Men si se espageti, ou oblije, ou plen recho a rive jiske la pou l kapab fè l ba ou. Ki avantaj nou lè nou sèvi ak recho Eko Ayiti? Ou pa bezwen anpil bwa pou kwit manje. Pa genyen gaspiyaj. Li ekonomik ankò paske ou pa bezwen depanse lajan pou achte chabon. Lè w sèvi avè l, ou ede anviwònman an, ou ekonomize pyebwa yo. Li kwit manje rapid, an detan twa mouvman manje w kwit. Li p ap fè lafimen lè sa nou ap brile ladan l nan byen sèk. Li pa pè chaj. Ou ka kwit nan gwo chodyè ak li. Li plis dire. Li ka fè w plis ke 2 zan si w byen sèvi avè l. Mwen menm, m tèlman renmen bagay sa, m pito sèvi avè l ke chabon. Paske li menm, yon moman, li prepare bagay.